Ditou, menm kout poud yo pa ta ka lage pou ou. Sispann bay manti. Ap vin fè tèt ou parèt plis enpòtan pase w ye a. Si te gen yon moun ki te konn sipòte moun avèk lajan l, avèk prezans li, se Denise. Lè Florence vwayaje, l vwayaje a sèl, a fanmi n. Yo pa t ap jwenn ou pou yo te ba w pyès boulèt, w ap vin pran pretèks. Se ou ki te moute sou nèt la ki te di ou te fè wanga sou fi a. Ou pa t fè wanga non, ou te al lakay bòkò pou te devize l avèk Florence. Se djòl ou ki te di l. Lè w te moute sou nèt la, w ap vin pran pretèks ou pa di si ou pa manje li, ou t ap fè peristil la tounen lekòl oubyen legliz. Ou di w pa t di l. Gen de live ou fè, o si yo ta pran foto, foto Denise yo mete, ou t ap kite kote w ye, ou pran yo ou delete yo. Pa gen moun ki rete avè w non Shell. Mwen menm Nerline gwo koko pa ret avè w. Pase wè mwen menm nan Facebook la, pa gen pa gen yon moun m pa batay. Ou twò piti, ou twò lach, ou twò primetiv pou mwen. Ok, ou gen nen frèt. E sa w ye. E m di w sa w ye. Se ou k ap achte figi vwazen. Vwazen pa achte figi w non. Vwazen fè afè l carefully. Li poste. Se ou k al pran l al mete l al achte figi l. Thank you vwazen.